Oubyen toi, donc, d'où tu es tombé, reprends-toi, sinon je viendrai et je ôterai chandelier d'or ki se senbolize le Sentespri. E, byeneme, tout moun konnen le Sentespri, se li k gadyen w kretyen, se li k garanti w, se li k fòs ou, se li k sekirite w, se li k defans ou, se li k pwoteksyon w. Paraklèt, Parakletos sa a, si w ap sèvi Bondye, ou pa gen Lesentespri, ou s on mò an vakans. Ou s on zwazo ki sou branch bwa chèch. Lesenyè ap repwoche legliz la, li di li, si w pa repanti, m ap vini e m ap retire chandelye a nan men w, nan plas ou, ki se senbòl Sentespri. Paske yo di lè tout ansyen yo te fin mouri ale, rès jenerasyon an, yo pran woulib sou menm sa ansyen yo te konn fè a, men tout se sou show off. E nan show off sa a, yo dekonekte. Yo eksplike yo istwa gon mesye k ap klin yon kapèt. Epi misye gon gwo machin nan men l ki konekte yon kote. Epi l gon walkman nan zòrèy li k ap bay mizik. Ou konnen misye ap pran mizik, epi l ap travay, l ap klin kapèt la, l ap fè mizik. Men misye rive yon distans, misye rive yon distans, machin nan debloke, men misye tèlman pèdi nan mizik la, li pa konn sa, misye toujou ap foubi wi. Misye ap toujou foubi kapèt la. Poutan machin nan debloke, misye menm pa konn sa. Misye ap foubi wi, men misye ap foubi san enèji. Ebyen, se sa ki t ap pase dezyèm jenerasyon ki te vin pran relèv nan legliz Efèz. E Lesenyè t ap repwoche yo pou yo voye je gade èske machin nan li pa dekonekte. E maten an, n ap di tout moun k ap tande m, tout moun k ap tande m, tout moun k ap travay nan legliz, sou show off, tout moun ki met men nan travay Bondye pou grandizè, pou fè moun wè, dyab ap manje w. Tout moun k ap travay nan legliz, se sou show off ou ye, dyab ap manje w. Si se show à la galerie w ap vin bay legliz, dyab ap manje w. Paske pou travay pou Bondye, fòk ou konsakre pou sa. Pase dèzè an priyè pou Bondye ka kouvri w, pou Bondye ka abiye w, pou Bondye ka gide w, pou ka jwenn de revelasyon de Dye. Si se pa sa ou fè, dyab ap manje w. Lè w met men nan travay pou Bondye, ou deklare dyab la lagè, otomatikman, si w pa abiye avèk wòb de Dye, dyab ap manje w, flèch la ap pwòch. Fòk ou konsakre. Moun pa travay pou Bondye pou show off. Pa vin fè moun wè. Pa vin fè grandizè. Dyab ap manje w. Dyab ap manje w. Depi se wè ou vle fè moun wè, Dyab ap manje w. Mande mesye k ap preche yo. Mande pastè, bon pastè. Pa pastè. Mande bon pastè yo nan ki lit yo ye a dyab. Dyab ap manje w. Si se sou chòf ou ye, paske pwa pike pa koule nan dlo. Ou. Pwa pike pa koule nan dlo. Si se pwa pike ou ye, ou pa ka koule nan dlo. Dlo ap detekte w. Pwa pike pa koule nan dlo. Menm lè ou ta twonpe vijilans prizonye a, men gon egzamen dlo, se pwa pike ou ye. Y ap dekouvri w. Pwa pike pa koule nan dlo. Menm lè ou ta echape, pandan moun k ap netwaye pwa mete w nan chodyè pou grenn pwa, gon egzamen dlo. Si pastè a ta moun pa w, ou ta bay gwo ofrann pou achte figi, ou pa konsakre l ta ba w dyòb. Se pwa pike. Ale, se kwizinye a, wi. Li mete w nan chodyè a. W ap moute sou dlo. W ap moute nan dlo. Fòk ou konsakre pou sa. Fòk ou konsakre. E non sèlman pwa pike pa koule nan dlo, pwa pike pa kwit nan chodyè tou. Poukisa? Li pa jwenn dlo cho. Li pa koule anba dlo. Li pa koule nan dlo, li pa kwit nan chodyè. Li pa jwenn ase dlo cho. Frè m, gen de revelasyon pou jwenn li nan Bondye, fòk ou nwaye nan Bondye. Fòk ou nwaye, gen de revelasyon pou jwenn li. Fòk ou nwaye nan Bondye. Fòk ou pa sou blòf. Fòk ou rejenere. Fòk ou transfòme. Fòk ou ne de nouvo. Fòk ou ap kouve peche. Pou jwenn yo nan Bondye. Fòk ou sou lòt moun. Fòk ou nwaye nan Bondye. E moun k ap mache, moun k ap travay pou Bondye, moun k ap travay pou Bondye, moun k ap mache pou Bondye, fòk ou vi w konsakre. Fòk ou ka konsakre. Fòk ou gon vi de sanktifikasyon. Fòk ou pa machann peche. Fòk ou vi w konsakre pou travay pou Bondye. Pou met men nan travay de Dye. Pou manm legliz inivèsèl la. Pou Bondye konnen w. Fòk vi w konsakre. Pòl ap voye di kretyen women yo, Je vous exhorte, frères, par compassion de Jésus-Christ, à offrir votre corps à Dieu comme un sacrifice vivant, saint et agréable. Fòk fè sakrifis a kò w, frè m, pou Bondye, pou nan tèt Bondye. Fòk vi w konsakre. Gen de sakrifis fòk ou fè yo. Pou nan tèt Bondye, à offrir votre corps comme un sacrifice pou Bondye. Nenpòt sa w ap fè pou Bondye, fòk vi w ka konsakre pou sa. Ke se te preche w ap preche, fòk vi w ka konsakre. Ke se leson dominikal w ap fè, fòk vi w ka konsakre. Ke se te gwoup w ap dirije, fòk vi w te ka konsakre. Ke se mizik w ap jwe, fòk vi w ka konsakre. Ke se dirijan legliz ou ye, fòk vi w ka konsakre. Ke se gwoup adorasyon w ye, fòk vi w ka konsakre a Dye. Paske Bondye pa bezwen cho a la galeri. Fòk vi w ka konsakre. Depi se nan travay Bondye w ye, dans le cas contraire, w ap travay san onksyon. W ap foubi, se vre, men san enèji. W ap foubi, se vre, men san enèji. San la présence de Dieu. W ap travay an deyò de la présence de Dieu. E se yon danje li ye. Se yon danje. Se yon danje. Lè w ap travay, se dèyè do Bondye w ap travay. Se yon danje. Se yon danje l ye. Dyab la konnen si w sou blòf. Pastè a se kwizinyè a l ye. Ou k ap twonpe vijilans li. Lè l ap mete pwa a nan chodyè a, li mete w tou kòm pwa pike. Dyab la konn si w sou blòf. Se yon danje. Lè w ap travay, lè w met men w nan travay Bondye, fòk vi w ka konsakre, fòk tout kò w pou Bondye. Fòk ou pa yon bò koukou, fòk tout ou menm, tout antye. Se tout ou menm. Se tout ou menm menm. Bondye pa bezwen moso. Se tout ou menm. Menm jan kantik la di, mon corps, mon cœur, mon âme ne m'appartiennent plus. Ton amour te réclame, ils sont à toi. Reçois, mon sacrifice, il est sur ton autel. Amen. Esprit, descends, j'attends mes fils. Reçois, reçois mon sacrifice. Il est sur ton autel. Esprit, descends, j'attends. Leseyè voye di legliz Efèz, sispann sou blòf, chache kote ou tonbe a pou w ka repanti. Chache kote w tonbe a pou w ka repanti, pou w al aplike premye zèv ou yo, ki se premye lanmou. Premye zèv ou yo. Efèz, malgre tout sa w fè, Efèz, Efèz byen travay, Efèz pèsevere, Efèz bay gwo ofrann, Bondye di m pa satisfè avè w. Chache kote w tonbe a, gade kote w tonbe a Efèz, pou w ka repanti. Chache kote w tonbe a Efèz. Si se pa sa, m ap vini, m ap retire nan plas ou chandelye a. E maten an, konsèy mwen pou ou, legliz refijye, m foure tèt mwen nan mitan w. Tout moun ki k ap mennen w vi mal, chache chemen repantans avan sa pi mal pou ou. Tout moun k ap viv mal, chache chemen repantans avan lari konn sa, avan bagay la pi grav. Avan sa pi mal, tout moun ki reprezante Akan anndan legliz chache chemen repantans avan sa pi grav. Pa fè pastè ap fè kòve, pa kite moun ap fè kòve, ou konn se ou k bloke legliz la. E sa n ap di a la nan legliz nan bib wi. Moun, yon grenn moun k ap viv mal la, lè w lakay ou, Bondye wè w a fanmi w, men lè w la, Dye wè nou kòm yon sèl òm, legliz. Lè w lakay ou, Bondye wè w, fanmi, men lè w la, Dye wè nou kòm yon sèl òm, kòm yon nonm, legliz. Yon grenn moun k ap viv mal la, li sifi pou l bloke mach espirityèl legliz la. E sa n ap di al nan Bib. Akan sèlman. Izrayèl sot ann Ejip. Bondye di premye vil w ap pran se Jeriko. Jeriko, gwo vil anbarikade, gwo bagay. E Jozye fè tout sa Bondye te mande. Yo pran Jeriko tankou dlo a bwa. Men nan pran Jeriko, Akan pran kèk bagay li sere. Epi men yo pral pran lòt ti vil ki pi piti pase Ayiti. Men yo rive, e ti, yo kale yo. Ti Awayi, se yon ti pla men. Yon ti pla men, men yo kale yo. Jozye chire rad li. Al devan Bondye, li kriye. Letènèl di Jozye, ou gen entèdiksyon nan mitan w. E pa nan koze w m antre non. M pa antre nan koze w, m ap ede w. Letènèl di Jozye, ou gen entèdiksyon nan mitan w. Li di Jozye, ou gen entèdiksyon nan mitan nou. Nan mitan nou. Poutan se sèl Akan k vòlè vye rad, vye kostim, li se anba tè. Letènèl di, Jozye kriye, Jozye woule atè. Letènèl di ou gen entèdiksyon nan mitan w. E lè yo tire, lè yo, lè y al fouye pase pa tribi, pa fanmi, pa pèp, epi yo jwenn Akan. Yo jwenn Akan. Entèdiksyon an soti, epi Izrayèl kòmanse ap mache. Fè tout. Ou pa konnen, ou ka bloke legliz la, wi. Ou ka bloke pwosesis espirityèl legliz, ou ka bloke l. Paske ou menm sèlman w ap viv mal. Si w reprezante Akan, pran chemen repantans. Avan sa pi mal, avan sa pran lari, pou pa wont pita. Pou pa kriye pita. Pou pa wont pita. Avan sa pi mal. Pran chemen repantans. Letènèl ap di, e li voye di, li voye di Efèz, sonje kote w tonbe a. Chak pran wout repantans avan sa pi mal, frè m. Avan sa pi mal. Pran wout, pran chemen repantans avan moun konn sa. Avan w kriye pita, pran chemen repantans. Repanti. Avan sa pi grav. Efèz, sonje kote w tonbe. Sonje kote w tonbe. Mezanmi, m avan lari konn sa, al regle koze w a Bondye. Se yon bon Bondye li ye wi. Li pa vye mwen. Li pa pastè Ebel. Bondye pa menm madanm ou Bondye pap di sa. Menm madanm ou. Regle koze w a Bondye. Pou legliz la kapab pase lè tout bri nap nou chante anpil vre. Nou chante, n bat tanbou, n danse. Men sa nou wè, nou toujou nan menm, nou pa fè yon 2 kilomèt. Nou pa fè 2 kilomèt. Anpil chantè, hein? Anpil bon mizisyen, anpil bèl mizik. Nou pa fè 2 kilomèt, nou menm kote a. Ann chache mal la non. Ann chache mal la non. Chonje kote w tonbe a. Bondye pap di w sa, pran sak ou, al kote l ade, al pale avè l ade. E ou repanti. E non sèlman ou menm ou repanti, e se pou ou l pral bon. Se pou ou l ap bon. Chache chemen, chache wout repantans. Paske lè w repanti, se pou ou l ap bon. Lesenyè pwomèt tout moun k ap mache avè l, ki regle koze yo avè l, li p ap pran je gade w konsa. Lesenyè pwomèt tout moun k ap mache avè l, tout moun ki regle koze avè l, li p ap pran je gade w konsa. Gen rekonpans pou ou. Gen rekonpans! Gen rekonpans pou tout moun ki regle koze yo a Bondye, paske se sa l di, à celui qui vaincra, à celui qui vaincra, je donnerai à manger l'arbre de vie qui est dans le paradis de Dieu. Gen rekonpans pou ou, frè m. Lè w ranje koze w a Bondye, gen rekonpans pou ou. Gen rekonpans pou ou. Ou p ap fè vi w dans la honte. Gen rekonpans. chans pou ou. Si w ap pran desepsyon kounye a, ranje sa, Bondye gen rekonpans. Bondye sere bagay pou ou. Gen rekonpans pou moun ki ranje sa, pou moun ki ranje sa, pou moun k ap mache dwat, pou moun ki fidèl, pou moun ki respekte Bondye, pou moun k ap fè sakrifis. Gen rekonpans pou ou. Bondye p ap manje gade w. Lè w mouri, se pa chyen k ap manje w. Gen rekonpans. Gen rekonpans pou tout moun k ap bwè, k ap pran desepsyon. Se pou tèt Bondye. Gen rekonpans pou tout moun k ap pran mizè, tout moun k ap pran vekzaktasyon. Poutèt le non de Dye, gen bagay ou ta fè pou tèt Bondye ou pa fè li. Gen rekonpans. Gen rekonpans, paske l di nan Sòm 126, moun ki travay, moun ki travay ak dlo nan je, lè y ap keyi fwi a, se ak kontantman y ap keyi li. Nou konn fè jaden, lè w ap plante patat, w ap plante mayi, pitimi diri a fwomi, dlo cho labou, men lè diri a mi, a non, se yon lòt bagay. Lè patat la bon, se yon lòt bagay. Lè diri a mi, se yon lòt pè de manch. Se sa m di nan Sòm 126, wi. Li di, moun ki plante avèk dlo nan zye, lè y ap keyi rekòlt la, se avèk chan dalegrès. Moun ki pral nan jaden an avèk doulè ak soufrans, lè y ap tounen lakay yo, se avèk chan dalegrès. E maten an, m vin di w, si w ka fè sakrifis pou fè Bondye kontan, fè sakrifis la. M pa bezwen konnen ki sa l ye. Si w ka fè sakrifis pou fè kè Bondye kontan, fè kè Bondye kontan. Gen rekonpans pou ou. Gen rekonpans.